di w, lè Bondye revele tèt li a ou, w ap rete a. E sezi w ap sezi, w ap di. Defwa m di, Bondye, poukisa ou te kite m nan mond sa osi lontan, ou pa t ouvri je m? M t ap gentan byen lwen. Bon m di w, ou wè lè w gen lafwa, anpil nan nou, nou tout bezwen milyonè. Depi w wè ou milyonè san lafwa, ou se yon milyonè bò katedral, katedral, paske ou ka pèdi l nan yon moman. Ou konnen la dènyè fwa m al chèche yon travay, travay la pran m. But, lè m fini, gon yon bagay. Lè mwen antre lakay mwen, gon espri ki touche m, se pa yon espri, m konnen se le Saint-Esprit de Dieu ki raple m, ki di, ha, priye de travay sa, paske mèt travay sa sanble, mesye a sanble ap eseye enpresyone m. M di, piga mesye sa atire pa mwen, paske m pa renmen pou m al nan travay pou moun ki mèt travay la atire pa mwen. Paske si moun l ap mete m enkonfòtab, paske si w pa atire de moun sa, sa w tande a tou pral bagay. Eben, m mete jenou m atè. M di Bondye montre m. M te dwe al nan travay la, m pa ale. Si ou dwe al nan travay ou pa ale, ou pa menm rele, se pa menm, se pa pwofesyonèl, ou pa fè atansyon. Eben, ou konn sa ki rive? M di m pap pran travay la ankò, Bondye gentan pale avè m. Eben, mèt travay la fè asistant li rele m pou m pase. Lè m ale, di poukisa w pa t vini? M di, oh, dezole, mwen gen staj, staj mwen ap bagay a travay la. Li di, oh, ou ka travay, menm si se 2 jou. Bondye revele ke mesye a vrèman atire pa mwen. E travay sa, menm si yo t ap peye m anpil, m p ap janm travay la. Paske m gentan konnen pral gen konfwontasyon. Se yon moun nan, si moun nan e nan lemond li ye, li deja konnen li gen lajan. L ap eseye. Majorite de fanm dans le monde, yo atire pa lajan. Kounye a, lè l pa ka jwenn ou pa lajan, se yon atak. E osi, ou dwe fè atansyon. Ou dwe rete lwen de tantasyon. Paske si w kwè w ap fokalize relasyon w, pureté w avèk Bondye, pou w pa nan de bagay peche, poukisa ou prale kote moun ki atire pa ou, moun nan pral toujou ap eseye, eseye, eseye. Non! Ou pa ka dezespere lè w gen.